Li ale san madanm nan. Pandan ke li rive legliz la konsa, pastè a ap preche, l ap priye, l ap di konsa, Leve pwoblèm yo anlè, ou menm ki gen pwoblèm, leve pwoblèm yo anlè, leve pwoblèm yo anlè, Jezi pral rezoud tout pwoblèm. Ton Fouk gade li, li fè de pa l antre lakay li. Sa konpè Fouk rive lè l fè l pap li pran madanm li, leve madanm li anlè. Konpè Fouk 100 lè madanm konpè Fouk ap pase w tande, vwazin, vwazin, malè! Kounye a lè l ap pase anlè ak madanm li konsa, madanm nan, kounye a l kesyone konpè Fouk, li di konpè Fouk, m pa t janm wè w konn leve m anlè, poukisa w leve m anlè konsa? Kòman w fè vin womantik konsa? Konpè Fouk di konsa, cheri, Se pastè a ki di m leve tout pwoblèm mwen yo anlè wi. Kòm se ou menm ki pi gwo pwoblèm nan m pou m leve w anlè. Mezanmi! Ou menm ki fanm ou wè mari w poko janm leve w anlè. Pa panse e pa pwoblèm ou pa pwoblèm non. Haa! Swiv pou w wè. Gon ti chan toujou ap fredone. Tontontonton. E ki moun ki konn ti chan sa? Jezi wo men chay la. Kouman tande nou? Jezi wo men chay la. Jezi wo men chay la. Chay la yo. Sa k ap ede m pote. Pa gen manman. Ki pou ede m pote. Pa gen papa. Ki pou ede m pote. Nou pa legliz sa, se nan maryaj nou ye. Epi, diskisyon an potko fini non. Lè madanm nan tande konpè Fouk di sa, madanm nan fache, ou konnen madanm nan gen pwa dèyè kay yo, nenpòt 25 chen fou pa ka manje dèyè kay yo. Madanm nan fache, li pase konpè Fouk yon kalòt, wouw! Konpè Fouk sote l al tonbe nan yon fenèt. Mezanmi, konpè Fouk al tonbe nan.